Bon, jodi a la nou ansanm avèk Ougan Nason, kote ke fanmi, zanmi Lokoday arive fè nou rive an kontak ansanm avèk Ougan Nason, kote ke nou konnen ke se Ougan sa li menm ki te bay Lokoday tout kondisyon li, paske Lokoday toujou di konsa ke li menm l ap fè dizan konsa, l ap rich avan dizan. E bon, alò nou wè gon pakèt e yon pakèt pwoblèm k ap pase Lokoday nan moman akoz li arive nan prizon e jis kounye li menm li poko janm jwenn liberasyon li, a vle di nou ta renmen Ougan Nason ba nou yon ti esplikasyon de sa k ap pase a. Ougan Nason kòman sa ye menm? Oh big gason m kòman sa ye? Kòman sa ye? Ou anfòm? Tout bagay anfòm wi. Ok ok ok. Bon, jodi a la nou pase vizite ou paske sa e fanmi avèk zanmi Lokoday ki fè nou arive rive nan lakou lakay ou. Kote nou jwenn ou bò lanmè nou wè w sou devosyon ata nou menm wè w anndan triyang iliminati ke Lokoday toujou ap pale de li a. Gason m! E, m ap eksplike w yon bagay. Ou konnen byen tout moun konnen mwen menm se Ougan Nason Fils-Aimé. Ougan Nason Fils-Aimé. Ok. A vle di la, sou kontra pa m nan, nan lakou a kot Lokoday fè kontra a, li pa ka mal pase e pèsòn sou latè sa a pa ka fè l mal. Ok. Ou tande m? Men bon nou wè sa fè bon de 3 jou gen anpil pale kap fèt sou rezo a la kote Lokoday jèn atis la ki arive jwenn arestasyon l e jis kounye l poko janm jwenn liberasyon li e kisa kap pase menm? Monchè se sak fè w wè m vin devan granmoun la m vin devan rèn la men m vin devan mèt Agwe m vin fon seremoni pou m kapab dyab la te gentan avize m li di m konsa pitit li nan prizon e tout tan mwen menm dyab la la ougan nason la lap viv Lokoday pa pèsòn sou tè sa paka fè l Li paka gen pwoblèm. Mwen menm se pou sa espesyalman m vini avèk resèt avèk kondisyon sa. M vin fon seremoni pou m voye dyab la pran Lokoday. Sa vle di wap voye dyab la spesyalman pran Lokoday ki anndan prizon an. Wè, map voye lage misye. E si 21 fevriye Lokoday pa deyò, tonnè kraze m m boule dyab la m pa sèvi dyab la ankò. Kote l te pran kontra a, m pase trè sou sa. Sa vle di si w di si 21 fevriye pase Lokoday li menm li pa rive jwenn liberasyon l, ou menm wap boule badji wap pran levanjil. Map pran levanjil paske kontra l gen 10 an pou l peye l deja pou li pa. Lokoday pa sou kout tèt li ankò, li pou dyab la, e tout tan ou wè l poko fin nan kontra sa ki nan lakou a, pèsonn sou tè a pa ka fè l yon mèt gason m. Bon, e ougan Nason, nou wè w anndan yon triyang iliminati, nou ta renmen ba nou yon ti esplikasyon de sa. Sa vle di, e voye w ap voye pran Lokoday la, nan ki fason ke ou menm w ap voye pran Lokoday la? M ap voye pran Lokoday pa van. Depi kote Lokoday ye a, gen dlo, gen kafou, gen mè, m pral voye pran l pa van. Ak pijon sa la m pral voye fè resèt mwen avèk granmoun nan. Sa vle di se avèk pijon e baton sa nou wè nan men w la menm? Baton sa pitit gason m pa ka ba w anpil esplikasyon de li. Sa e baton sa pijon sa konekte. Sa se pisans lan. Sa vle di se pisans espri a li menm ke w ap voye pran Lokoday. Pral voye pran misye Lokoday la. Men pèmèt nou viv kijan ke w ap fè pou voye pran Lokoday la paske. Gwo lwa, gwo dyab. Anba lanmè, nou mande pasaj devan de mèt Molo Molo am, devan mèt latè, mesye latè. Nou rekòmande w jounen jodi a la, pa rapò de kondisyon kote nou pral voye granmoun nan al lage pitit lakou a ki nan prizon. E l gon kontra dizan ansanm avè w. E w di konsa, menm si l te mouri avan dizan, ou gen pou fè l revini pou l peye w kontra a. A vle di, lòm pa ka kenbe l. Kounye a la nou menm, nou pral viv sa k pral fèt la. O non de orasyon, o non de rit, mistik, aktivite, pa rapò de twazyèm degre, 33 degre, n ap rekòmande w, pa rapò de rit, espri de lespas, espri anlè, espri atè, n ap rekòmande sou non majò gason an ki gen kondisyon nan lakou a. Nou pral voye aktivite sa al pran l nan pozisyon kote li a rapid vit pou 21 fevriye. Lokoday sipoze nan lari ansanm avè nou. E mwen ki di sa, make l! E si pou 21 l pa nan lari, konnen ougan nason Fils-Aimé se tenten l t ap pale. E kontra se la nan lakou al pran gason mwen. Ok ok enben pèmèt nou viv li tout aktivite ke wap fè a. Mezanmi nou nan lakou avèk ougan nason kote Lokoday li menm ki jwenn arestasyon li. Men ougan nason fè konnen li menm si 21 fevriye pase e Lokoday li menm pa jwenn liberasyon li, li menm lap boule badji l lap pran levanjil. Alò nap swiv la se bò lanmè ke ougan nason ye lap fè devosyon li lap fè devosyon li fèm swiv ansanm avèk mwen ok. Mande pasaj avèk madan Sendomeng, mesye Sendomeng. Ap anonse vè Altagras. Sè Egwe, se ou ki wa, se ou ki mèt. Men nou pral voye pran Lokoday. Pral voye lage l avèk kondisyon sa la. Pral voye pran l anlè, atè, nan lespas. Pral voye pran l anlè, atè, nan lespas. Madan Sendomeng, mesye Sendomeng. Sou non Lokoday. Ap voye pran kondisyon sa la rapid vit. Mezanmi. Mezanmi. Ayibobo Awochenago. Menm mwen l pran, menm mwen pijon an pran direksyon, mwen l vole la. Oh gason m fò l pran direksyon Sendomeng paske se la m voye l menm. Sa vle di se la w voye l pou l al lage Pou l al lage majò gason an. Ok, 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 ok. Bon. Kontra al pran, kontra tout tan l pa fin peye kontra sa nan lakou a li menm. Pèsonn pa ka fè l on mèt. Mwen Ougan Nason pou sa. Ayibobo Awochenago. Enben bon, Ougan Nason, e bon, pa di nou antre nan afè vi pèsonèl ou, men si yon moun li menm, menm jan mwen w ap fè travay la pou Lokoday la, a vle di 21 fevriye ap la, nou tout ap wè, nou tout ap tande tou, sa vle di nou konnen depi Lokoday lage nou tout ap konnen. Sa vle di si yon moun li ta gen yon moun nan prizon, li ta gen yon seri de pwoblèm nan afè mistik la, E ki lòt travay ou fè nan lakou lakay ou menm? Nan lakou a gason m, mwen fè tout jan de travay. Mwen menm ki bezwen pran angajman, yon kontra pou bay vi w pou gen kòb. Si w vle rich anvan 10 an, menm jan ak jèn gason sa te pran kondisyon nan lakou a, w ap kontakte Nason sou +509 39 17 81 83. Sa vle di ou menm ou pa gen 2, ou pa gen 3, 3 nimewo. +509 39 17 81 83. Enben n ap di mezanmi, e yon moun ki bezwen pran yon kontra sou 3 zan, sou 5 an, sou 6 an, W ap kontakte lakwa. Jan w wè ti gason angaje tèt li a, e konsa nou menm tout tan l pa fin peye kontra a, li pa ka nan prizon, li pa ka mouri, li pa ka fè yon mèd, se dyab la k pou manje l. Se dyab la. Sa vle di depi w pran kontra a, li pa apatyen de tèt li, se pou dyab la li ye. Ou pa sou kont tèt ou ankò gason, men se pou dyab la li ye. Enben bon, pa gen pwoblèm ougan Nason, se te yon plezi pou nou, pou nou te pase vizite ou, e ke w t ap fè bèl travay sa, bèl seremoni sa. Enben nou tande e tout pèp la, tout moun ki pral viv videyo a, sa vle di 21 fevriye, tout moun ap tann liberasyon Lokoday. Wè! Ayibobo, m pral voye pran l. M pral voye pran l. Pa gen pwoblèm ougan Nason.